Salut tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a m vini ansanm avèk yon videyo pou nou. Videyo sa, n ap montre w de pwodui ke w kapab lanse sou li ansanm avèk Alibaba. Ou kapab lanse, ou kapab kòmanse achte sou Alibaba ki de pwodui ke w ap ka fè jiska 200% benefis ansanm avèk yo. Nou pral montre w pwodui sa, n ap montre w pri yo sou Alibaba, n ap montre w pri yo sou Amazon. E mwen si ke ou menm ki pral gade videyo sa, w ap konnen pri y ap vann nan lari a. W ap konnen pri y ap vann nan lari a. Alò, avan nou antre nan videyo a, e n ap anonse nou ke nou gen yon fòmasyon ki disponib, nou aprann nou nan fòmasyon sa, kòman w kapab achte pwodui sou Alibaba. Nou montre w de A a Z e nou pèmèt, nou toujou la pou ou, nou toujou la pou reponn kesyon, pèmèt ke w fè e premye acha w sou platfòm sa ki rele Alibaba. E n ap fè w metrize l byen, menm jan avèk nou ki gen plis de 3 zan depi n ap achte sou platfòm sa. E ankò, e si toutfwa w ta vle gen aksè ak fòmasyon sa, oubyen w ta vle konnen plis detay de fòmasyon an, ou kapab kontakte m nan nimewo w ap jwenn nan deskripsyon videyo sa, oubyen tou nimewo sa ki se 40 82 24 58, ou kapab rele m swa sou apèl oubyen pa WhatsApp. E w ap jwenn WhatsApp sou li. Alò, nou prale dirèkteman nan videyo sa. Nou pral montre w de pwodui ke ou menm ou ka kòmanse achte sou Alibaba e se de pwodui ki vrèman demande nan kominote a. Premye pwodui nou pral avè l, se yon batri pou iPhone 11 Pro. Alò, mwen chwazi batri iPhone 11 Pro, e jis, m fè yon chwa. Men ou ka kòmanse achte l depi nan batri iPhone 6 jiska iPhone 14 la. Alò, rezon k fè m di sa, le pli souvan, moun ou wè, alò, m pa ka di Ayisyen, men anpil moun, moun fè foli anpil pou iPhone. Se si ke li pi fasil yon moun ki gen yon ti telefòn ki vann 10 000 goud, e 10 000 goud, 15 000 goud nan men l, ki gen yon pwoblèm batri, li abandone l yon kote, men si se yon iPhone, l ap kreye posiblite pou l achte batri mete ladan l. Enben, ou menm ki kapab, ou ka kòmande grenn batri sa yo a 6 dola 50 sou platfòm sa ki rele Alibaba. E lè ou achte yo a 6 dola 50, e nou pral montre w konbyen kòb l ap vann sou Amazon. E la nou wè founisè sa se yon founisè ki verifye. Sa vle di se yon founisè ki verifye pa Alibaba. E anplis nou wè founisè sa li vann 9 nan pwodui sa deja. Li vann 9, li vann, alò, e pa 9 li vann non, gen 9 moun ki achte nan men l deja. E w ap wè li gen yon review, review a se 5 sur 5. Sa vle di moun sa li satisfè de pwodui a. Alò, nou prale nan pri, nou pral gade pwodui, menm pwodui sa nou pral gade l sou Amazon. Jan nou wè la, nou wè pri a se 6 dola 50. Nou pral gade l sou Amazon pou w kapab genyen yon ide sou Amazon, sou pri a sou Amazon. Enben, men ni sou Amazon. Batri sa ki t ap vann 6 dola 50 sou Alibaba, men l sou Amazon, e men l sou Amazon a 45 dola 89 santim. Wè? Li a 45 dola 89 santim sou Amazon. Sa vle di, nou kapab genyen yon ide de li. Alò, se pa sèlman iPhone 11, nou wè yo gen 12, yo gen 12 Pro, yo gen plizyè tip. Se ou menm, alò, e yo gen plizyè tip batri. Men mwen menm, mwen chwazi 11 Pro Max la pou m kapab montre nou. La, nou pral pase nan dezyèm pwodui a. Dezyèm pwodui a, se kisa l ye? Se toujou pyès telefòn. Sa, nou ale nan ekran, nan ekran pou iPhone, pou telefòn iPhone. La, nou wè founisè sa, e gen anviwon 64 moun ki achte nan men founisè sa. Nan 64 moun sa, ou wè yo gen 9 ki kite review. Gen 9 ki kite review. An nou gade pou nou wè kisa yo di nan review yo, kisa yo di de founisè sa. W ap wè premye moun ki kòmande, alò, n ap gade dènye review a, se an Swèd, se an Swèd, e, ok, se 20 mas 2023. Wè, moun sa li satisfè. Depi w wè moun nan kite 5 etwal, se satisfè l satisfè. E, ok, apre sa ou wè se o Cameroun ki toujou e mas 2023, e mwa pase, Bahamas, 5 sur 5. Nou wè tout moun sa yo ki achte a, yo kite 5 sur 5. Se sèl kliyan sa li menm, malgre l di pwodui a bon an, men l kite 4 etwal, li pa bay 5 etwal la. Bon, pa konn rezon. E sa k fè, ou wè founisè a, li a 4.8 olye pou l te a 5 sur 5. La, nou ka fè pwodui sa konfyans. Enben, nou wè ankò founisè sa, se yon founisè ki verifye, li verifye, sa vle di se yon founisè ke ou kapab fè konfyans. N ap gade ti pwodui sa yo. Mezanmi, e ankò, l ap difisil pou moun gen yon telefòn iPhone 11 ki vann anviwon 400, 500 dola, 300, 400 dola, pou l ta gen pwoblèm ekran pou moun nan pral abandone l yon kote. Paske moun nan konnen depi l fin ranje ekran, l ka vann telefòn sa yon bon ti kòb. Li p ap abandone l yon kote. Li diferan de moun ki gen, e li diferan a si moun nan te gen yon ti telefòn piti. La, nou wè pri sa, pri ekran yo, se anviwon 8 dola 98 santim. An mwayèn, m te kapab di nou, e lè toutfwa, si toutfwa moun nan, an nou di, si toutfwa, e shipping nan, an nou di shipping nan ka pèmèt e sa rive nan 15 dola yo anviwon konsa, 15 dola anviwon. M pa kwè l ap plis, m pa kwè l ap plis. Paske pwodui sa yo, e pa pwodui ki lou, sof ke y ap mande e pou yo mete yo nan de bagay ki ka pwoteje yo, pou yo pa kraze, nan de pwotèj. Se sa k fè ou ka peye, li kapab rive anviwon e 15 dola. E, ok, nou pral gade menm pwodui sa sou Amazon pou nou kapab genyen yon ide de li. Enben, men ni ankò, men ni. Ekran sa ankò ki t ap vann anviwon 8 dola sou Alibaba, men sou Amazon nan a 48 dola 98 santim. Sa vle di nou wè ki kantite eka ki genyen. Imajine w tankou la, e an Ayiti, mwen, m gen yon zanmi mwen ki te gen telefòn li gen pwoblèm ekran, li t al ranje ekran, e se, m kwè se anviwon 80 dola yo te ranje l pou li. Se te yon iPhone 8. Anviwon 80 dola pou yo te mete yon lòt ekran pou li. Sa vle di nou wè nou menm, si nou lanse nou nan ti pwodui sa, sitou si ou menm ou se yon teknisyen nan domèn nan, si w konn ranje telefòn, monchè, ou jwenn ti pwodui sa, ou ka byen pase avèk li. Alò, si toutfwa nou renmen, nou vle m kontinye fè ti videyo sa yo pou nou, e chèche pwodui pou nou, e m ap chèche pwodui, kanmenm ou menm k ap swiv mwen, w ap toujou jwenn pwodui ke ou menm ou ka enterese ansanm avèk li a. Pa bliye, sèl sa m ap mande nou, sèl sèvis m ap mande nou, se abòne nou ansanm avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, pèmèt ke lòt moun wè videyo. Lè sa, n ap enterese, enben, n ap kreye, n ap toujou, e m te kapab di w gen angouman, n ap toujou gen angouman pou nou pataje next videyo ansanm avèk nou. Alibaba se meyè platfòm ke yon jèn ayisyen kapab kòmanse itilize pou yo fè biznis. Kit ou se yon moun ki petèt nan yon travay ke salè a pa ka reponn a bezwen ou, oubyen tou ou pa gen yon anplwa. Enben, mwen menm mwen te kòmanse eksperyans mwen a pati de 50 dola sou Alibaba. Lè sa, mwen t ap travay. Enben, mwen fè kòmand mwen nan samdi, nan vandredi mwen resevwa l pou fè 7 jou. Enben, mwen chwazi kite travay la pou m te kapab bay plis tan ak biznis Alibaba. Sou Alibaba. Nan achte sou Alibaba e revann isit sitou sou Facebook. Alò, nou pote yon fòmasyon pou ou, ou menm ki ta renmen konnen kòman ou kapab fè sa, achte an Chin sou Alibaba, revann swa an Ayiti, swa Sendomeng, oubyen tou sou Amazon. Le pli souvan, anpil moun konn ap poze kesyon, èske pwodui Alibaba yo bon? Èske yo de bòn kalite? Wi, m kapab reponn wi, pwodui Alibaba yo, majorite se de pwodui de bòn kalite. Il suffit ke ou metrize platfòm nan pou w konn kisa ki bon ak sa k pa bon. Imajine w ti pwodui sa se yon ti pwodui mwen menm mwen konn achte pou m revann. Men ki pri l ap vann sou Alibaba? Men ni, men pri l ap vann sou Alibaba. Menm pwodui sa, yo achte l sou Alibaba pou yo revann li sou Amazon, men pri yo vann li sou Amazon. Sa vle di ou menm ki ta vle konnen kòman w kapab achte sou Alibaba. E fòmasyon an pa sèlman sou achte sou Alibaba. Nou moutre w tou kòman ou kapab itilize Facebook pou vann pwodui sa, kòman ou ka fè bon jan piblisite sou Facebook. E nou moutre w tou kòman ou kapab itilize WhatsApp pou, m te kapab di w, pou jere kliyan, pou jere kliyantèl ou yo. Alò, si toutfwa ou ta renmen patisipe nan fòmasyon sa, pa ezite kontakte m sou nimewo sa. Li gen WhatsApp sou li, kèlkeswa kote w ye, fòmasyon an l ap aksesib pou ou. Ou sèlman bezwen telefòn avèk entènèt. Depi w gen yon telefòn, ou gen entènèt, ou ka patisipe nan fòmasyon sa. Deja, mèsi tout moun, m ap tann nou.